Nou tout ki ap kreye kontni pou entènèt, swa pou TikTok, Instagram, YouTube oubyen nenpòt lòt platfòm kote ke nou kapab pibliye kontni odyovizyèl, nou fè fas avèk yon pwoblèm. Kote ke nou pa ka pwofite de meyè kalite imaj telefòn nou an ka ban nou, ki vle di filme avèk kamera aryè telefòn nou an. Rezon, se paske lè nou pou kont nou, nou pa wè kisa n ap filme. Nou pa wè èske imaj nou an li kadre, nou pa wè èske videyo a li kanpe, kisa k pase egzakteman sou ekran e kisa n ap filme. Sa vin fè ke gen anpil moun pou evite pwoblèm sa, yo just filme avèk kamera avan telefòn nou an. Sa a ki redwi nan kalite ou nan pèfòmans telefòn nou an nan randi imaj ke nou te kapab genyen avèk telefòn nou an. Mwen jwenn yon pwodwi ki pa koute anpil kòb sou Amazon, e kit ou te an Frans, Ozetazini oubyen Kanada, ou kapab jwenn li sou Amazon ki koute, pri an kapab varye, sa depann de ki kote ou ye. Epi, M ap raple w tou si w poko abòne avèk chanèl lan, make sure ke w fè sa, epi aktive bouton notifikasyon yo, konsa w ap rete konekte avèk tout videyo ke n ap gen pou n sòti yo, konsa w p ap manke anyen. Se yon pwodwi ki pèmèt nou branche yon mikwo, branche yon ekran ekstèn, e lè m di yon ekran ekstèn, li kapab yon monitè, moun ki gen kamera pwofesyonèl yo, si nou gen yon monitè branche sou li, men nou kapab itilize menm monitè sa pou nou branche sou telefòn nou an, e nou kapab branche yon kat SD. Li trè trè pratik paske lè w fin filme yon imaj sou telefòn ou an, souvan sa konn pran yon tan pou transfere l, si imaj lan lou. Donk, ou jis ale sou telefòn ou, kopye imaj lan, kole l sou kat SD an, epi pwoblèm nan rezoud. Lòt avantaj, nou konnen ke filme avèk telefòn nou se byen, men kalite odyo ke telefòn nou anrejistre a, souvan li pa tòp. Ebyen, sa li pèmèt nou branche yon mikwo ekstèn sou telefòn nou an ki pral pèmèt nou gen yon kalite son ki pi ekstraòdinè, ki pi fidèl avèk odyans nou an. Epi, gen plizyè lòt posiblite ankò ki pèmèt nou fè avèk sa, men prensipalman se kote ke l pèmèt nou branche yon ekran ekstèn. Li kapab yon, jan m sot di l lan, li kapab yon televizyon, li kapab nenpòt lòt bagay ki kapab branche pa HDMI, paske hub sa a, li gen yon sòti HDMI ki pral pèmèt nou gen yon retou imaj de kisa n ap filme. Sa ki avantaj anpil moun ki ap filme sou telefòn yo pou kreye kontni.